Lili, ou wè nan tout traka w mete m? Kòman sa? Non, èske w imajine w nan tout traka w mete m? Imajine w depi maten m ap chache nèg la, m pa ka jwenn li, li nan lari akoz yon twonpri, m pa menm konn pou ki rezon w fè sa menm. M pa konprann sa w di a. Men fòk Ayisyen konprann sa k pase yo se pa mwen menm ki te vle yo tou. Mwen pa t vle yo, m pa t vle sa yo rive. M pa t ap janm ka dakò pou yon malè ta rive l kòman sa? Bon men nèg la nan lari men mwen menm kounya m fin anraje, moun Ayiti ap pede ban m bri, tout moun ap pede ban m bri, ban m kote nèg la ye m pa ka konnen. Ok, ban m di w yon bagay. Non, chak fwa m te eseye vle pale ansanm avè l, ni ou menm ni frè w, nou pa t janm vle tande m. Nou pa t janm vle tande m, ni pou nou pa ka lage chay sou mwen. Antouka tout sa e fòt ou, tout sa k pase e sou kont ou. Tout sa e, pa gen okenn esplikasyon w ap ban mwen. Tout sa k pase e sou kont ou. Antouka tout sa e fòt ou, tout sa k pase e sou kont ou. Tout sa e, pa gen okenn esplikasyon w ap ban mwen. Tout sa k pase e sou kont ou. Mwen m pa konnen, m pa konnen. Alo? Alo? Oh, sa fè? Shit, man. Tout pwoblèm vin pou mwen. Bon, kote l ye? Poukisa l ap fè sa? M deja gen pwoblèm, kounye a l ap vin ban m plis pwoblèm toujou. Kounye a la tout sa t ap pase yo la, franchman tout se akoz de mwen. Tout se sou kont mwen. Franchman m pa konn kisa pou m fè ankò. Men kounya jan grangou la e lakay pou n ta ale, men kounya nou oblije fè yon dènye lè nan lari ankò wi men. Ou konnen bon sitou kounya konn misye tou. Fò n ta jwenn misye pou misye konn misye men n pa konn nan bagay moun men. Jan m wè misye ye la men. Ah nou pa jwe sa, n ap pase men. N ap vire nan tout bwen yo pou n konn sa k ap fèt men. Nou pral mete twa, nou pral pran de twa tafya la, yon bon gwòg la, patnè bro, gwòg di la. N ap tou gen kontwòl lari a, n ap vire wi. Yo, nou ta fè, ann fè la pito, ann fè la. Sa k ap fè la? Woy, frè Stanley ay men. Hoo! Yo, sak pase, sak pase men? Sak bay tèt li pwoblèm men? Yo leve papa, sa, yo, la, komisè tande men. M sezi wi papa, m pa ka pale non. Leve monchè, m se pou mwen kenbe kò nou. Yo, gason ye men. Ey, ey, n ap rele Stanley men. Rele Stanley men, nou gen nimewo misye a men. Gen wi men. Sa, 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 men. Misye gason ye men. Ye men, m ap rele Stanley men. Non, rele Stanley papa, ou poko jwenn nimewo misye a? M jwenn li. Ba misye bri men. Oh, rapid, rapid non. Ye, ye, Stanley. Sa k ap fèt la, frè m? Mèt vil la, mèt vil la, mèt vil la, monchè. Misye misye pa manje, men misye pa manje, gade, gade, gade. Wi, men, fwa la, men, nou jwenn li nan men nou, men. Ou pa bezwen pè, demen si Dye vle n ap. Wi, demen si Dye vle, ou pa bezwen pè. Misye, misye, se atak nèt wi menn. Misye nan men mèt, nan men nou ye monchè, nan men mèt vil la monchè, pa gen pwoblèm, m ale. Ann al a misye menn. Ya, ann ale avè l menn. Li nan men nou. Gon mòd menn. Epa misye pa vle mache. Pran pye misye, pran pye misye la. Ann ale. Li pa menm wè m non. Sa k gen la? A m kanpe la ou menm ou byen lwen menn, ban m fè yon chita. Sa w gen ou lwen konsa menn? Monchè m poze m menn. Non, non, vin poze w nèt nan yon kwen la menn, pa menm gen moun menn. Fwa gen de bagay ki rive w menn, ou oblije ret pou kont ou patnè pou fè w reflechi menn. Bon, jan w bat kò, sa t pral rive w? Ou bat kò menn. Ki bò sa ye menn? Ey, sa w gen la menn? Monchè. An pasan, anvan w rakonte m, sa t tonbe menm pou afè fanm nan. Bon, dat sa w pa montre m anyen menm. E mwen menm m gentan 1-0 sou ou. Ebyen bagay sa, e mete m nan eta sa la menm. Sa t gen bagay sa. Bagay dwòl nèt wi. Ki jan dwòl la? Bagay dwòl nèt. Sa k pase? Frè fanm nan vin dekouvri w dèyè, ou dèyè madan frè l la? Monchè, men m anvi rakonte bagay sa yo. Tan bagay sa ap domine m la. Si m se patnè w ka esplike m. Si m pa ka ba w konsèy. Avan w al touye tèt ou. Apre foutbòl la frè m. Ki foutbòl menm? Foutbòl nou t ap jwe a menm. Non men, m pa ta jwe jou a non. Ou pa t nan foutbòl la? Non. M pase sou sa menm. A jwe foutbòl la Stanley menm. Apre foutbòl la. Ponyèt misye kase? An w ap di m ou ba ou lwen menn, ou lwen menn. Met gason sou ou menn. Gad eta nèg la. Sa Stanley gen? Ou pa nan pozisyon m nan, w ap di gad eta m menn. Sa w gen? Fin jwe foutbòl la apre Stanley menm. Apre foutbòl la, patnè m. Sa k gen? M al swiv Stanley menm. Ou konnen m bezwen kontwòl fanm nan. Bon, sa k tonbe menm. E jèn jan w ye. Men ou mèt kwè m ou p ap ka genyen m non baz. Ann pa pale de bagay sa menm. Se pou genyen m genyen w deja. Ou genyen m kot prèv? Ah monchè. Mwen k ap di w menm. Enben di m, fè rapid papa. M al swiv Stanley. Ou konn Stanley ret menm kote a frè l la. Yeah. Fanm nan e la l rete tou. Sa k pase menm? Men talè, ki w fè zanmi misye? W al swiv nèg la, nèg la ta avè w menm. Ki w fè zanmi misye? Pa m pa janm wè misye gen zanmi non menm. Se patnè m li ye monchè. Apre w al swiv misye, sa k tonbe? M al swiv misye. M fin wè kay frè. M tounen. Ban m di w, poukisa w oblije fè sa? Nèg la se zanmi w, li pa chwazi mennen w lakay li. Poukisa w oblije al swiv li? Èske apre sa w di m? Kontwòl fanm nan m bezwen monchè, m pa bezwen kontwòl Stanley. Ou bat kò w wi piti. Enben ok, kontinye, kontinye. M tounen nan kay Bondye pou mwen. M pa konnen si se frè Stanley a oubyen si Stanley te soti. Talè rekòmanse. Rekòmanse. W al swiv Stanley. Wi. Apre sa. M fin wè kay la. Ou fin wè kay la, ou tounen lakay ou. M tounen lakay mwen monchè. Ah ok, apre. Lè sa m tounen nan kay la. Wi men, m pa konn si Stanley oubyen tou menn frè Stanley a k ap soti. Kite pòt la ouvè. Bon chans pou mwen. Ou sone? Sone, men. M pa kwè. Si m sone, se ke m te gen randevou yon moun nan kay la. M ap mache ti pa ti pa monchè. Tankou chat ki dèyè rat. E kay patnè w? Pa t kesyon de kay patnè m tou monchè. E pa patnè m nan m bezwen menm. Yon kontwòl m ap mete monchè. Men w ta. Bon, M ap mache tankou chat dèyè rat. Talè, ban m mande w yon bagay. Ki yon fwa w pral kay patnè w oblije ap mache ti sou pwent pye ou pa vòlè min. Zanmi banm di w men. Frè, ou wè nèg ki rele Stanley sa? Li pa negosye madan frè l la menm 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 menm. Ak rezon min. Bon sa w fè aksyon vòlè min nèg la pa la ou jwenn pòt li ouvè w ap mache sou pwent pye w al anndan kay li. Si w pral lakay li, li wè w ap fè menm wout avè l frè, li pito tounen pou l pral li gon lòt bagay li pral tcheke. Pou w pa konn kay li. Nèg la pa vle w mennen l lakay. Se konsa m gen kontwòl fanm nan. Nèg la pa vle w mennen w lakay li baz. Ou t ap tann lè nèg la fè w plis konfyans epi pou l mennen w menn. Ou pa ta bezwen al swiv nèg la menn. Monchè w genlè pa konprann mwen. Ou pa konprann kreyòl? M konprann ou trè byen. E nan kay la l pa t mennen moun wi. Tout may m bay misye menm m t on plan m di misye m ap ba l on fanm. Pou m vin lakay li m ap ba l kijan plan pou l pran sou fanm nan. Se vre frè. Ok kounya kounya ok ou mache sou pwent pye anndan kay nèg la. M poko antre monchè m ap mache sou pwent pye pwent pye. Men lè m voye je m byen nan pòt kay la, kòmsi m wè l gon ti espas. Fon ti avanse toujou. Ay vòlè nèt. Ah monchè. Tout tankou chat ap pran rat monchè. Ou janm wè lè chat ap pran rat non. M pa konn wè frè m, m pa konn m pa konn wè. M fin ti ouvè pòt la. Pòt ouvè nèt. Men m pa fon kou, m pa kouri non, m fon ti ouvè pòt la tou piti, m voye je m. M voye je m gad si pa gen moun anndan an. Lè m voye je m byen, m wè kòmsi m wè pa gen moun. Sa vle di w antre, e pa pòt lan fèmen pou nèg yo? Vwazen nèg yo m ye. Kontinye. Antre. Ah, e pa vre sa k fè nèg yo santi bon konsa? Jodi a m ap resi bon sou manzè. Gen nèg moun k ap benyen anlè a. Ah bebe, m gentan konnen e ou menm. M pa bezwen fè tout sa, m gentan wè e ou menm. Pou jan w fè sa? M pran sot pafen an, m gentan wè e ou menm. M gentan wè e ou menm, ou pa bezwen fè sa. Sa w pral fè m la a? Ah chéri, poukisa w fè m sa? A pa kounye a w sot la? Ah! Sa w gen la baby? Ki tenten sa? Ou ka eksplike m sa m wè la? Ou ka eksplike m? Wi men. Monchè, m pa bezwen tande w, m pa tande. W ap fè kadejak sou madan nèg la epi w panse mwen menm. Admettons e te madanm mwen. Non monchè, pa pale fò menn, ou pa moun monchè. Ou pa moun pou moun nan chita pale avè w non baz. Polis ka dèyè w la wi. E rezon fè m pa koute moun wi, mwen chita pou kont mwen menn. Ou pa bon non menn. Ah monchè, ou pa moun pou moun ret bò kote w monchè. Sa fè w mal, ou fin fè kaka w l fè w mal. Fout vouzan pou ou menn. Fout figi nèg la. Ou fin fè malpwòpte w l fè w mal. Antanke zanmi. Oh paske w zanmi pou m ap ankouraje w fè kadejak menn. Ah paske m fè maryaj avè w la. Kounya se te madan pa m menm. A tout figi nèg la menn. 100%. Vin ba lo menn. Vin ba lo, vin ba lo. Ah m gen lòt bagay ki pi enpòtan pou m pale avè w menn. M pral di m te fè kadejak pi rèd toujou. Sa w pale la menn? Sa w gen pou di m menm? M ap chita kote w la. M ap chita kote w frè m. Wanted ou ye. Polis ap chache w pou kadejak. M p ap chita kote w frè m. Pale m ap tande w. M di w m pa patnè w la. Fò w presize wi. E pa patnè nou te ye. Aktyèlman la, ou fè kadejak m patnè w menn. Enben m ap ankouraje w nan sa w ap fè a menn. Enben pale w di w gon lòt bagay pou di m. Pale m ap tande w papa. Patnè vini monchè vini. Eseye pa touche m, eseye pa touche m, pale papa. Talè yo vin jwenn anprent ou sou mwen tou. Sa w pale la? Yo, e kounya w bon wi baz, e kounya w bon men. Yo, vant ou plen men. M santi m bon. Wè aprè ti soup sa n ban mwen la mesye. Monchè, mèsi anpil wi mesye, mèsi anpil. Yo, e pa pou n fè l non papa, e pou Stanley frè. Stanley baz. Stanley patnè n men. Si vil la pat gen mèt tou, ta pral atè a. Yo, m pap ba w manti men, Stanley esplike m bagay yo baz. Sa k pase menm? Bagay yo jan Pawòl a fòkè, pawòl a kòmanse fòkè nan vil la. Jan misye pa konn nan bagay mwen menm. Bagay yo, wi men. Bagay yo tris menn. Yo, Laza sa n ap fè? N ap jere sa, ann jere sa pou misye. Sa w fè menm? Monchè menn, m pap ba w manti menn. M te mande frè m nan menn, si misye gen sè menn, ou wè sa m di w la? Oh! Ayiti m pa konn si misye gen sè. Di misye ta gen ti madanm bagay. Ti bagay fò w konnen. Fè m konnen. Paske men. Men lavi n gon bagay tou menn, lavi n gon bagay yo, gon jan pou ye menn. Men sa Oh menn, chet menn. Ay, sa n ap fè menn? M pa kwè n ap ka prezante w konsa non. Fon koup menn, fon koup bagay menn. Fò wè menn. Oh menn, yo mal menn. Nou pa ka prezante konsa. Kibò, kibò n pase? Nan zòn nan la, kibò, kibò k ka jere sa? Ou konnen depi isi oi, Los Angeles nou ye. Nan peluquería haitiana. Ya. Se taw, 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 sou de ti chèz yo ba w bagay sa. Kibò l ye, kibò, e pa. Monchè, pandan n ap pase anlè a nan Vicuña Mackenna kwè. Vicuña Mackenna, si, e la, e men. Ah, ok, anfas izi an. Anfas izi an. Wi, men, e pou ale la, e wè w wè, wi, men. Nimewo 957. Depi w parèt la. M gen kò, mesye, n ap twal avè m? Ah, men la, monchè, Ale, pa, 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 pa. Nou pa prale konsa non, men. Misye, Non misye fèt, misye pa gen kòb mwen. N ap pale sa stand lan aprè men yo, m pa renmen non papa. Ann ale non, ann ale non. Non paske ou konnen m pa fè bagay yo konsa, ou konnen vil la ap vire men. Non poze mwen. Mesye fè mèsi. An pasan mesye, mesye, mèsi anpil dèske nou kite m dòmi lakay nou. Woy, sa bon wi chouchou. Nou te ka kite w dòmi nan lari a men. Ale men, non, Ayisyen parèy nou ye. Ti gason. Yo, Ayisyen parèy. Ayisyen parèy nou ye. Bon nèg nou ye. Nou pa ta kite w nan lari a. Bon nèg. Bon nèg. Oh. papa. Yo, nou pa kote nou menm, n ap tann ou. Jere misye byen, papa, m konn kote sou nou. Pran nou, nou mete nou kote premye, cheri. Alèz, yo, n ap tann nou deyò, men. N ap ale, men. Bay bon sèvis wi, men. Kote la pa janm bay bon sèvis, men. Ya. Baz mwen, on bon lojik. Gaëtan w rele? Gaëtan se sa kache di frè. On fwa dò. Ayy di an bon lojik men. Ki pri nou fonksyone bò isi an baz? Bò isi an lè w ap fè cheve w an bab frè, w ap peye 4000. Lè w fè l san bab, w ap peye 3000. Lè w ap fè tchas a bab, w ap peye 2000. Lè w ap fè tchas san bab, w ap peye 1000. E tout bagay yo, on pwen li wè sa m di w lan majiskil epi. Tande, kijan, tchas a bab? Tchas a bab l ap 2000. 2000. Tchas san bab li 1000. Ya. Cheve a bab l ap 4000, cheve san bab li 3000. Se toutafè nòmal. Bab, bab. E pale m de orè a bò isi an, ki orè a, ki jan l fonksyone a? Monchè, yon fou nou travay bò isi a menm, de madi jiska dimanch. Nou travay de 11 è jiska 9 è edmi nan aswè. Depi w vin la, ou pa ka pa jwenn sèvis. Bon bagay. Sa vle di jan w pale an la, le lendi nou pa travay, nou pa. Lendi nou pa ouvè la. Nou lib. Nou repoze. Ou konn bagay yo, sa vle di nou fon ti poze. Fò w repo, fò w pran repo an tou. M vle chanje vi m. Sa misye ap di la menn? Patnè m ou ye e ou m konfye menn. W ap fè m wè, w ap fè m wè menn. Kadejakè konn gen konsyans menn. E san konsyans. M pa kadejakè. Sa w ye? Kadejak se moun k ap mache fè kadejak sou moun nan lari. Ou menm ou pi mal, se anndan kay moun nan w al fè kadejak sou li wi. Sa w ap di konsa menm? Monchè, m bay lòt bagay. E m ap tande w papa, evite mwen m papa, pale evite touche. Se patnè m ou ye menn, si m pa manman w, kiyès ki pou manman w? Pa nou te zanmi baz. Kounya n pa zanmi paske baz ou antre kò w nan vye zak. E se poutèt ou renmen fanm nan ou fè tout bagay sa menm? E se poutèt fanm nan ou renmen fanm nan ou fè tout bagay sa? An paske ou wè apre sa w fin di m la baz. Apre sa w di m ki sot pase a m pa bezwen fanm sa ankò baz. M lave men m. Ebyen tou nan ka m vire bagay sa menm. Men m ap tande w frè m. Wi men, sa w gen la. Ban mwen apre de bagay la menm. M vle chanje vi m menm. M vle mennen yon lòt vi menm. Ki vi w pral mennen la? Mi serye menn. Ou pral vòlè? Sa Kòman vòlè a menm? Oh bon kite kade, w ap kite kadejak. Chè m pa ka w ap fè m ri. Ki bagay vòlè w ap pale? W pa patnè m ou ye menn. Èske w konnen m konn vòlè? Hein? M pa konnen, m pa t konnen w te kade, m pa t konnen w te kadejakè tou. Ah monchè, kite sa menn. M byen pale non papa. Konnen m gon ti moun k ap vin la menn. Konnen patnè m ou ye menn. Se big mwen ye menn. M vle jis jere w. M pa poutèt bagay, pa poutèt sa m sot esplike w la tou non. Non, bagay serye, non enpòtan wi menn. Ou fè m ri, gon sa k ap vin ou vle jere m. E ou m konfye isi an menn. Ou konn chili kijan l ye yon pil vakabon menn, pwopoze yo renmen fi, yo pa renmen fi vre menn. Se kouche, mache fè moun pou yo menn. Konnen patnè m ou ye ou m fè konfyans menn. Pa gen pwoblèm menn, ou ka fè m konfyans men mwen m p ap fè w konfyans. Kite sa mèt pa fè m konfyans zanmi. Ou gen panse poutèt bagay m sot esplike w bagay kadejak an bò fi an non. Petèt si w pran sa nan tèt ou mèt retire l patnè m. Bon, kòm ou di m se sa w menn, m pa bezwen konnen menn, èvè jan m oblije asepte patnè m ou ye menn. Vin jwenn m pou kò m nan vil la ankò. Dayè e pa sèl gason isi, m te ka ba w lòt nèg menn. Bon, bon, ok. Si w di e pa poutèt sa w ap ban m fanm nan pou m ka pa al di lòt moun sa. Poukisa w ap ban m fanm nan? Tande m, tande m mwen ka di w. Mwen m ap tande w. Monchè, ou konn travay fi isi an pa fasil. Bon bagay sa yon pwoblèm li ye menn. Travay fi isi an pa fasil. E ti kòb m ap touche a menn, depi m fin peye kay menn, m pa gen anyen ankò menn. Pran li mete l sou kont mwen la menn, se yon pwoblèm m ap ye. Enben sa w li ye sou kont ou t ap toujou vini ye la. Se poutèt sa, e rezon sa fè m ap ba w fi, m ap ba w l la. Sa m ye? Sa m ye w ap ban mwen pou rezon sa? Kòman sa w ye? Ou pa anyen menn, men ou m konfye w ap travay, dayè w touche plis kòb ke mwen menn. Sa w ap di la menm? W ap bezwen ti fanm pou te fè vi w? Bon, m bezwen ti fanm vre men pase menn. Imajine w menn. Ou jere bil yo menn. Pou m jere bil yo menn. Pa gen pwoblèm menn. M ap jere sa menn. Bon, m pa gen pwoblèm. Kòm se sa w menn. Pandan w ap di sa tou, kòm e patnè m ou ye, ou ka kite ti metye a. Ti kadejak la. Ou konprann? M ap ba w fanm baz. E la mwen patnè m rive. Tout bon wi. Wap bon fanm, bèl fanm wi menn. Mwen ma manzè n leve ansanm. Monchè m pa bezwen fanm tout bèl non zanmi. Yo bèl fanm. M bezwen fanm fè vi m paske m vle chanje vi m menn. Ou ka vle chanje vi w, ou pap chanje vre menn. Men sèlman baz, si w ta renmen al fè manzè yon bagay avè m wap jwenn wi. Pou m ap pale sèlman. Zanmi w li ye. M di w manzè e tankou sè m wap di zanmi m menn. Sa m pral ba w la se sanm li ye zanmi. Sanm. va, lè sa pran misye, man. Pou n Yo voye. Oh, gen bagay, gen bagay, wi. E konn lè w al pran pou li, man. Nèg sa vire, man. Ti mesye m yo. N ap kwaze lòt fwa, bro. Ey, mesye, an pasan, mesye, fò bon sèvis, wi, mesye. Sa, mesye, bon. Konbyen sèvis nan ye la, mesye? A bab li 4000. Ayy, se an bon lojik la, nou gen 4000. Bon, bon. Lòt sòl la pou jere nou, lòt sòl. N ale, monchè, fò bay dep, monchè, kite dep la, man. Kite dep la, monchè. Oh, ki bagay li ap bay la? Menm si poko jere, men. Oh, dep li ye, man. Mesye, n ap pale. E kouman w pral moute moun, wi? Non, m ap ba w fanm nan men, paske manzè, nou trè alèz. Depi w wè m, non, bon ti bagay, depi w wè m di l se zanmi m, ou rapid vit men. Rapid vit. Sa w panse men, ann tou rive kay manzè men? Rele l men, bon, pa menm konn si l lakay li a men. Bon, petèt, moun ki chita tou, non, pandan m ap di w sa, bon, eseye fè sa mwen men, paske, eseye fè sa mwen men. Ou ka, m pa konn si w konn tande non manzè, manzè rele Lovely men. Monchè, m te ka konn bèl sa pa t enterese m tou. Ti fanm nan te nan may mwen konn sa rive m. Bon, eseye rele l. M pa jwenn li non, telefòn li ap sone, li poko pran. Destination. Personne ne peut changer votre destin.